Cette vidéo n'est pas pou timoun. Bon, kòman nou ye la fanatik yo? Nou konnen Ilay pa tap janm vin an Frans pou l pa plumen yon blan fransèz. So, m sot plumen yon blan fransèz la au nom de Dessalines. So, tout mizè blan fransèz yo te fè nou pase pandan esklavaj yo, m sot lage, m sot lage yo anndan l. Touche-moi chérie. Oui, comme ça. Oui, j'aime bien comme ça. J'aime bien comme ça. Uh-huh. Et là? Et gade, poukisa tu roule mon tété? Mais tu m'as dit de te toucher. Mais ne me roulez pas mon tété, m pa. Mais tu m'as dit que t'aimes ça. Gade, madame, je ne fais pas cette qualité des activités. M pa fè kalite aktivite sa yo. E pa yon fanm mwen pou ne roulez pas mon tété, oh oh. Tête de salopreuse. But anyways, de toute façon, m sot byen plumen fransèz sa la. Au nom de Dessalines. Epi m te di l m rele Dessalines, so pandan n ap plumen an, m di, e, quel est mon nom, chérie? Li di konsa, Dessalines, Dessalines, Dessalines. So m kwè Dessalines byen kontan kote li ye an la. So m plumen l au nom de Dessalines. M te di nou m gen Dessalines nan san m. M konprann sa m di w lan? Qu'est-ce que tu dis là? Oh, je dis que je t'aime beaucoup et tu es vraiment belle. Ah, d'accord, merci. Wi, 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 pa gen pwoblèm. Bon, okipe saloprez lan, e te vre. But anyways, de toute façon, m sot byen plumen l la, m fè l rele, ankò, ankò, ankò. Et là, tu dis quoi? Oh, je dis que ça, que je tèlman renmen w, quand je go back aux États-Unis, je ap vini back en France ankò, ankò, ankò. Ah, c'est mignon. Oui, c'est mignon, kote sa. Anyways, de toute façon, m sot byen plumen limena fransèz sa. Hey, ki moun w ap rele limena a? Oh, oh, gad de salopri! E pa w te konn pale kreyòl? Ah, w ap swiv? Gade ti gason kolon. Bon, je poko janm sezi konsa, al fin gad rès videyo an sou YouTube, at Eli Creole.